Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se Jòzil, mwen back an nouvo video pou. So, avan m kòmanse m ap di bòn fèt manman a tout bèl manman k ap gade m, konnen nou pase mizè a pitit nou anpil, nou renmen pitit nou anpil, m ap di nou bòn fèt manman. So, m pa vin rete, m vin fè yon ti video trè kout, trè kout pou nou, m renmen nou, pa pale m mal, paske nou wè tèt mwen konsa, se nan lamè mwen ye, n ap gade nou wè bikini m sou mwen bagay sa yo, m vin fè yon video. So, m ap bay lis tout moun ki gen yo. M ap di nou mèsi dèske nou te abòne a paj la. Mwen vrèman rekonesans pou sa. I love that. Thank you. Mèsi bokou. So, ann gade. Wè gwosè iPad mwen nan menm. So, premye moun nan ki se Derilis, ki chanpyon ak 22 moun. Yeah! Bwavo Derilis! M ta swete w patisipe toujou. Dezyèm moun nan ki se Aniska, m pa konn si m byen di non an, si m pa byen di non an, sorry mes amours. Nou konnen mwen pa vrèman bay kreyòl la. So, se Aniska ki dezyèm ki ban m 15 moun. So, m ta swete kòmantè yo, abòne yo vrè. Se dezyèm nan. Twazyèm nan ki se Eddy Vencia ki ban m 13 moun. Ki ban m 13 moun, mèsi bokou, m renmen nou, m renmen w. Nou ap bay 4 avèk katriyèm nan. So, katriyèm nan ki se Romens Chadiana, Chadina, m pa vrèman di non an. Epi m ap ekri tout non moun ki gen yo nan kòmantè a, m ap lage mesaj sa nèt nan inbox la, epi n ap wè tout moun ki gen yo, ok? Si m pa pwononse non moun yo byen, sorry, m dezole. So, m renmen nou anpil, but rete branche pou lòt giveaway la. Lòt giveaway la, si m ap bay plis kòb, m ap bay cheve, m ap bay cheve pi plis gason ap ka patisipe. Lòt giveaway la ap vini trè byento. M fè giveaway la, se pa pou abòne yo m fè giveaway la. M fè giveaway la pou fèt manman pou m te ka ba bèl medam mwen yo. M te ka bay bèl medam mwen yo yon kado. Lè m ap fè giveaway ankò, m ta swete tout moun patisipe, gason kòm fanm, epi m ap bay pi plis kòb tou. Epi m renmen nou anpil. M ap fè giveaway yo 3 fwa, 2 fwa nan semèn pou fèt manman. M ap toujou fè giveaway la pou fèt manman. M ap toujou fè giveaway la pou desanm. Desanm si m pa ka bay kado, m ap bay kòb epi m ap bay cheve. M renmen nou anpil paske m toujou fè sa. M toujou, m gen dwa pa fè giveaway, but m voye kòb ba lòt moun, m pa menm rekonèt. So, se non moun sa yo ki genyen. Mèsi dèske nou te vin abòne a paj la. Pa bliye rete branche pou pi bèl video toujou. Gade video a jiska lafen. Mwen renmen nou anpil. Sorry guys, m pa ka rete. I know, I know. M ap enjoy vakans mwen. So, nou wè m. So, pa pale m mal si nou wè makeup mwen pa fèt. Mwen moun ki renmen fè makeup se nyès mwen ki te eseye fè ti plim je, m pa konn sa l t ap fè. So, m renmen nou anpil. Bòn fèt manman.